Bonjour zanmi Facebook mwen yo. E mwen gon bagay ki rive m la an sou telefòn mwen. Ok? Mwen panse ke nou tout ap gade mwen, nou tout wè m la. Se pa yon bagay ke m abitye fè. So, mwen just fè li kòm pou le monde entier, zanmi mwen gen ki pa an Ayiti, sa ki Ozetazini, kèlkon whatever, ki ap gade videyo sa a ke m ap fè an dirèk la. M ap mande nou silteplè. Mwen gen yon videyo sou telefòn mwen, mwen fè pou mwen te voye pou mari m, paske nou pa viv menm kote, l ap viv Ozetazini. Ou konnen ki sa k pase akoz de telefòn smartphone sa yo l ap itilize yo, gen anpil erè k toujou ka rive ladan yo. Mwen gen videyo nu ke mwen fè, k ap pibliye, m ap di tout zanmi Facebook mwen yo, moun ki wè l, ki rekonèt mwen, please, pa kontinye pibliye li, delete li pou mwen. Ok? Mari m okouran de li menm paske li konnen sa k pase deja, paske se te pou li t ap voye videyo a. Antan ke m fin fè videyo a pou m al voye l ale, mwen gen yon bagay sou telefòn mwen kòmsi tout sa m gen sou telefòn mwen, ni foto, tout bagay, tout delete. Please, kèlkelanswa moun ki jwenn li videyo a, m ap mande l silteplè, pa kontinye pibliye videyo sa a. Delete li pou mwen, tanpri. Zanmi m yo, fanmi m, moun ki wè l, moun ki pwòch mwen. Silvouplè. Paske se sa ka rive tout moun, erè an rive tout moun, sa se yon bagay ki toujou arive. M ap di nou tanpri, sa vrèman deranje mwen, je suis vraiment désolée, se pa fòt mwen. Moun ki jwenn videyo sa a, delete li pou mwen silvouplè. Ok? M okouran ke mari m konnen, paske m se yon mère de famille, gen de bagay ke menm si ke yon fi ta pwit on ne peut plus, li gen travay li ki pou l okipe, li gen afè l pou l okipe, li gen pitit li, dayè respè mari l, mwen apèn marye, m ap di nou silteplè, si nou jwenn videyo sa a, moun ki jwenn li an, pou l efase l pou mwen. Se fè ke youn nan rezon an, mwen oblije antre an dirèk an Facebook, pou m ka jwenn tout zanmi m yo, tout moun mwen yo, pou mwen fè konnen sa k pase a. Pou yo pa panse mal de mwen, pou yo pa di anyen mal de mwen, paske m just fin fè videyo a vrèman, epi videyo a vin ale, m pa konn pa kiyès moun ki fè mechanste a. Se yon videyo ke, paske ou konnen lan long distans, mari m pa pre, m toujou fè de seri de bagay pou m fè kè l kontan, pou mwen mete l nan po l. Se sa ki ban yon relasyon, paske nou pa viv menm kote. Mwen di kèlkelanswa moun ki jwenn videyo sa a, pou li efase l pou mwen. Pa kontinye pibliye l silvouplè, zanmi Facebook mwen yo. Mèsi, mwen konte sou konpreyansyon nou e mwen konnen ke m kwè nan nou, moun mwen yo, nou wè l, pa pibliye l, efase l pou mwen. Mèsi, bòn fen de journée.